Kòm Dando pa avè m ankò, kòm dabitid lè manmi fè manje l toujou kite pou ou. L ap fè jodi a wi. Li mande m èske w ap vini pou l konnen si pou l retire manje pou ou. Antouka m pa konnen. A se yonn. Di manman w m pa avè w ankò. M pa avè w, relasyon m avè w fini, m pa nan manje lakay ou ankò. Li pa bezwen kite manje pou mwen. Oh, gad lavi. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ou mal pati. Kòman ok pa gen pwoblèm nan? Kòman ok? Menm yon ti fòse ou pa fòse, ou pa di m oh papi chéri, vin manje, manje pa konn nan pwoblèm avèk moun. Kot sa ou pa t ka di m la? Pwoblèm yo miltip. Sòsbi kisa m fè w pou w gentan rayi m nan nivo sa? Hein Sòsbi? Koze k gen isi. Oh oh, fòse pou kisa la? Yo konn fòse brik bwè dlo? Oh tèt chaje, ou pa tap jwenn sa nan menm. Ebyen ok map fout manje. Di manman w map vini. Di manman w map vini kite manje pou mwen. Manman lougawou. Ah.